Alò, lòt enfòmasyon se ke Izo, ok, lòm fò nan nivo Vilaj de Dye, ebyen misye ta resevwa bal swit ak yon deblozay ki pete ant li menm avèk d'autres chefs de gang, ebyen anndan Vilaj de Dye. E selon enfòmasyon yo, ebyen se ta Anèl ki ta estime ke depi nan prizon kote li ye a, estime ke Izo ap vale twòp teren e ke li menm li ta renmen aske se moun pa l ki pwòch li, pi pwòch li, kidonk Manno, ki pou ta kenbe baz la an chanbrann balistrad. Kidonk, jodi a la, e fòk nou di ke nan menm nivo a tou, genyen yon koalisyon de chèf de gang ki fèt atravè kapital la nan zòn Dèlma 2, e zòn Chansrèl. Fòk nou di ke jounen jodi a la, selon enfòmasyon, ebyen moun te gen difikilte pou travèse pou al Chansrèl, moun te gen difikilte pou ale Lasalin, ebyen, e avèk koalisyon sa, mesye yo fè yon bagay yon kesyon de G9 an fanmi ke kanmarad la ap dirije, ki se Barbecue. Nou konnen ke minis jistis la li menm, ebyen, anonse ke y ap met kòd nan kou misye. Ebyen, bagay la, ebyen, se ke jounen jodi a la, mesye sa yo, yo fè yon koalisyon, Iska, Barbecue e konsò, yo fè yon koalisyon de Krisla, yo fè yon koalisyon pou ke omwen yo mate, ebyen, mouvman de, mouvman, alò, sa m di, pou mate vòlè k ap atake moun chak fwa ou pase nan zòn sa yo. Se sa yo di, yo di yo menm, yo la pou sèvi. Yo la pou sèvi, yo la pou mete lapè, yo la pou fè lapè. Alò, m pa konnen kisa yo rele lapè, men lesansyèl se ke yo se de zòm ame, ok, ki gen zam ilegal nan men yo. E ke jodi a la, genyen CNDDH la ki ta sipoze travay sou kesyon sa. Èske yo menm y ap travay pou yo ka remèt zam? Nou pa konnen. Men lesansyèl se ke sa n ap pale avè w la, se ke anba a, pou ale sikilasyon kounye a la, pa gen pwoblèm, paske mesye sa yo m ap pale avè w la, yo kontwole zòn nan, vòlè pa ka atake moun, depi vòlè atake moun, yo touye vòlè a. Donk se sa lenfòmasyon. Men nan kounye a la, moun kapab travèse pou al Chansrèl, pou ale, tankou yo te atake m nan zòn Chansrèl la, ou raple w, Louko Désir, ebyen, jounen jodi a la, mesye sa yo, yo di yo pran kontwòl zòn sa. Alò, nan menm sans lan tou, n ap di ke, selon lèzenfòmasyon k ap sikile, ebyen, minis jistis la li menm, ebyen, misye ta prè la pou l kapab mare tout mesye dam ki ta fè pati. Wi, men fò se pa nan bouch li ye, non. Minis jistis ap pale twòp la. L ap pale twòp la, chèf la. Alò, se pale sou pale, pale sou pale, se sa k ap fèt atravè la Repiblik. Anpil moun di ke minis lan se yon minis fòlklorik, yon minis k ap bay pawòl, yon minis ki li menm sou show off. Èske vrèman misye ta deside, paske misye te anonse l te bay moun yo 72 è pou yo lese zòn Vilaj de Dye, ebyen, sa ki pase? Jiska prezan, pandan n ap pale avè w la, enben, zòn nan, alò zòn nan, fò nou di ke toujou bare, barikad, toujou genyen barikad nan zòn sa a, Bisantnè lan, enben, toujou, enben, genyen long barikad ladan l, gwo barikad, moun pa ka vire, moun pa ka fè vire won, kidonk, jounen jodi a la, nan zòn sa a, Bisantnè lan, enben, toujou, enben, genyen long barikad ladan l, gwo barikad, moun pa ka vire, moun pa ka fè vire won, kidonk, jounen jodi a la, minis lan, enben, yo pa pran minis, yo pran minis lan o mo. Malerezman, minis lan pase sou kote, minis lan pa kanpe sou anyen. Selon anpil moun, minis lan ta sipoze pèdi djòb li, kidonk Luc Mandelil ta sipoze revoke nan gouvènman. E gen dòt minis ankò ki ta sipoze revoke selon, enben, selon sèten obsèvatè. Ebyen, ok, dakò, mèsi anpil, Esaü. Alò, fòk nou di tou, antretan, premye minis Jouthe li menm, Joseph Jouthe, misye toujou nan biwo li anba nan Bisantnè la, malgre tout sitiyasyon nou konnen k ap devlope anba nan zòn Bisantnè, Vilaj de Dye e anba lavil la. Èske anplwaye yo al travay? Wi, anplwaye yo al travay. Nou t ale sou plas egzakteman pou n al konstate egzakteman kòman sa ye. E anplwaye nan primati yo, yo retounen al travay, menm lè n konnen ke primati lan li menm li dekonsantre, gen divès lòt biwo ki eparpiye enpe patou, men la primati fonksyòn kòrèkteman, gen divès anplwaye ki debake al travay kòrèkteman. Se pa rate gaz, ok, lenfòmasyon se ke se pa rate gaz, gen yon stòk gaz ki rete nan rezèv yo, men nan mesye yo menm, mesye dam ki genyen ponp gazolin yo, e nan gwo zouzoun yo, enben yo stoke gaz la pou kapab fè mache nwa, bay li sou mache nwa. Men gen gazolin aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, gen gazolin. Dayè, yè mwen full tank mwen nan ponp gazolin. Donk sa vle di ke genyen gaz, genyen gazolin nan ponp yo, gen gazòy la li menm, alò dizèl la te vini jedi pase, kidonk jedi pase dizèl la vini, kidonk genyen 150 baril de dizèl ki te vini, e demen si Dye ve, ap genyen 250 mil baril de gazolin k ap antre nan Pòtoprens, e swit ak yon akò ant Leta ayisyen avèk moun ki responsab afè gaz la, fòk nou di ke sa k pase nan dosye gaz la, se ke gon ekip nèg ak fanm ki mafya, ki nan mafya, ok, ki nan mafya ayisyèn nan, ki bezwen fè bè yo, enben yo eseye stoke gaz la pou ke yo kapab montre aklè gen pwoblèm de sa n rele gen pwoblèm rarte, men il n'y a pas de rareté de gasoline sur le marché national. Se sa lenfòmasyon, sèlman gen de mafya ki kenbe gaz la, ki ap eseye fwè si yo ka retounen avèk kesyon galon jòn nan, bay pwoblèm, epi kounye a la menm, pou kapab lage l nan degwenn gouvènman. Men tou, a un certain niveau, èske se pa yon légèreté de la part du gouvernement ki lakoz ke sa rive kote a la? Paske nan tout peyi serye, enben, moun ki responsab Leta a, yo òganize yo, yo gade avan, yo gade sa ki kapab pase. Sa rele prevansyon. Alò, gouvène se prevwa, e se nan kad sa k fè ke jodi a la, mesye dam ki nan mafya ayisyèn nan, yo stoke gaz la. Ok? Donk, nan moman n ap pale la, pa genyen rarte gaz sou mache a. Demen, ap gen 250 000 galon de gazolin e baril de gazolin k ap antre nan Pòtoprens. Alò, lòt enfòmasyon se ke Izo, ok, lòm fè nan nivo Vilaj de Dye, enben, misye ta resevwa bal swit ak yon deblozay ki pete ant li menm avèk d'autres chefs de gang, enben, anndan Vilaj de Dye. E selon enfòmasyon yo, enben, se ta Anèl ki ta estime ke depi nan prizon kote li ye a, estime ke Izo ap ba li twòp teren e ke li menm li ta renmen aske se moun pa l ki pwòch li, pi pwòch li, kidonk Manno, ki pou ta kenbe baz la an chanbrann balistrad. Kidonk, jodi a la, e fòk nou di ke nan menm nivo a tou, genyen yon koalisyon de chèf de gang ki fèt atravè kapital la nan zòn Dèlma 2, e zòn Chansrèl. Fòk nou di ke jounen jodi a la, selon enfòmasyon, enben, moun te gen difikilte pou travèse pou al Chansrèl, moun te gen difikilte pou ale Lasalin, enben, e avèk koalisyon sa, mesye yo fè yon bagay, yon kesyon de G9 an fanmi, ke kanmarad la ap dirije, ki se Barbecue. Nou konnen ke minis jistis la li menm, enben, anonse ke y ap met kòd nan kou misye. Enben, bagay la, enben, se ke jounen jodi a la, mesye sa yo, mesye sa yo, yo fè yon koalisyon, Iska, Barbecue e konsò, yo fè yon koalisyon de Krisla, yo fè yon koalisyon pou ke omwen yo mate, enben, mouvman de, mouvman, alò, sa m di, pou mate vòlè k ap atake moun chak fwa ou pase nan zòn sa yo. Se sa yo di, yo di yo menm, yo la pou sèvi. Yo la pou sèvi, yo la pou mete lapè, yo la pou fè lapè. Alò, m pa konnen kisa yo rele lapè, men lesansyèl se ke yo se de zòm ame, ok, ki gen zam ilegal nan men yo. E ke jodi a la, genyen CNDDR la ki ta sipoze travay sou kesyon sa. Èske yo menm y ap travay pou yo kapab remèt zam? Nou pa konnen. Men lesansyèl se ke sa n ap pale avè w la la, se ke anba a, pou ale sikilasyon kounye a la, pa gen pwoblèm, paske mesye sa yo m ap pale avè w la la, yo kontwole zòn nan, vòlè pa ka atake moun, depi vòlè atake moun, yo touye vòlè a. Donk se sa lenfòmasyon. Men nan kounye a la, moun kapab travèse pou al Chansrèl, pou ale, tankou yo te atake m nan zòn Chansrèl la, ou raple w, Louko Désir, enben, jounen jodi a la, mesye sa yo, yo di yo pran kontwòl zòn sa. Alò, nan menm sans lan tou, n ap di ke, selon lèzenfòmasyon, selon lèzenfòmasyon k ap sikile, enben, minis jistis la li menm, enben, misye ta prè la pou l kapab mare tout mesye, mesye dam ki ta fè pati. Wi, men fò se pa nan bouch li ye, non. Minis jistis ap pale twòp la. L ap pale twòp la, chèf la. Alò, se pale sou pale, pale sou pale, se sa k ap fèt atravè la Repiblik. Anpil moun di ke minis lan se yon minis fòlklorik, yon minis k ap bay pawòl, yon minis ki li menm sou show off. Èske vrèman misye ta deside, misye te anonse l te bay moun yo 72 è pou yo lese zòn Vilaj de Dye. Enben, sa k te pase jiska prezan, pandan n ap pale avè w la la, enben, zòn nan, alò zòn nan, fò nou di ke toujou bare, barikad toujou genyen barikad nan zòn sa a, Bisantnè lan, enben toujou, enben genyen long barikad ladan l, gwo barikad, moun pa ka vire, moun pa ka fè virewon, kidonk jounen jodi a la, nan zòn sa a, Bisantnè lan, enben toujou, enben genyen long barikad ladan l, gwo barikad, moun pa ka vire, moun pa ka fè virewon, kidonk jounen jodi a la, minis lan, enben, yo pa pran minis, yo pran minis lan o mo. Malerezman, minis lan pase sou kote, minis lan pa kanpe sou anyen. Selon anpil moun, minis lan ta sipoze pèdi djòb li, kidonk Lucmane Delille ta sipoze revoke nan gouvènman. E gen dòt minis ankò ki ta sipoze revoke selon, enben, selon sèten obsèvatè. Ebyen, ebyen, ok, dakò, mèsi anpil, Esaü. Alò, fòk nou di tou, antretan, premye minis Jouthe li menm, Joseph Jouthe, misye toujou nan biwo li anba nan Bisantnè la, malgre tout sitiyasyon nou konnen k ap devlope anba nan zòn Bisantnè, Vilaj de Dye anba lavil la. Èske anplwaye yo al travay? Wi, anplwaye yo al travay, nou t ale sou plas egzakteman pou n al konstate egzakteman kòman sa ye. E anplwaye nan primati yo, yo retounen al travay, menm lè n konnen ke primati lan li menm li dekonsantre, gen divès lòt biwo ki eparpiye enpe patou, men la primati fonksyòn kòrèkteman, gen divès anplwaye ki debake al travay kòrèkteman.